Men videyo ti sè legliz la kote lap fè madivin nan. Ebyen nan videyo jodi a la mwen vin avèk an videyo a pou nou, yon fason pou nou kapab gade videyo a ak pwòp zye nou, paske nou konnen PNPK pa konn fè foulay. Nan videyo jodi a la nou pral wè sè legliz la avèk yon lòt fanm kap fè koze. Pou gade videyo ti sè levanjil la, map mande w gade videyo sa nèt an epi pa avanse l, yon fason pou w ka konnen kòman pou gade videyo a. Si w pat gade videyo a nèt an, ou pap konnen kòman pou gade videyo a. Mwen di yon gran mèsi pou chak grenn fanatik an BNPK ki toujou like an, pataje chak videyo nou pòs an sou chanèl an BNPK ki se bon nouvèl lan ou pat konnen. Si w renmen travay la pa bliye pataje videyo sa avèk an plizyè zanmi w ou konnen ki renmen videyo zen yon fason pou w kapab ede chanèl la grandi. Pa bliye kite yon abòne kounya pou w kapab antre nan fanmi an epi aktive ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout an yon fason pou w pa rate okenn videyo zen nou gen pou nou pòs an paske pou moman yo la nou vrèman aktif an pou nou pote videyo zen pou nou, nou konnen k ap enterese w an sou chanèl an PNPK ki se bon nouvèl lan ou pat konnen. Bon nou pap pale anpil an nou antre nan videyo ti sè legliz la kote l avèk lòt fanm nan. Byen avan nou antre nan videyo a banm ba nou tande papa sè legliz la ki tap pale sou dosye a pèp ayisyen. Lè nou fin tande l aprè map pote videyo a pou nou. E Manou antanke yon paran, e pitit mwen an, e li sèlman e komèt yon ak enfidelite, kote li twonpe mennaj li, e li gen yon, li vin tounen yon skandal piblik, kounye a li gen videyo l ki deyò. Ebyen nan ka sa, pitit mwen an, mwen t ap e pini ni e sevèman lakay mwen, sa vle di m t ap pran de desizyon kont li menm, gen de aktivite ke li pa t ka mennen ankò anndan lakay mwen an, epi e mwen t ap ba l èd sikolojik. Kidonk, pitit mwen an nan oken ka, mwen pa t ap mete l deyò, jamè. Mwen t ap ba l èd sikolojik pou l pa fè tèt li oken mal. Paske sa k ap pase an, mwen menm tou antanke paran, li touche m, li fè m mal, m pa t ap janm vle pitit mwen nan yon sitiyasyon konsa. Kòm li gentan twouve l ladan l, antanke paran, mwen se sèl moun ki byen plase sou tè sa a pou m sipòte moun sa, jèn sa, ebyen kidonk m t ap kanpe dèyè l. E m ta prale pi lwen, Manou, pou m jwenn moun. Donk, se sa, ok, fin sa pou m ka poze yon kesyon. Moun mwen ye an, Manou, moun César John ye an, e mwen t ap jwenn moun ki pataje videyo an, e m t ap asire mwen ke moun sa, li nan prizon nan moman m ap pale a la. Mwen t ap asire mwen e lalwa li aplike pou moun sa ki deside pataje videyo pitit pa m nan. Mwen t ap aplike lalwa, e kwè m si w vle Manou, nan moman nou t ap pale an, moun sa li t ap anba kòd. Paske Li t ap anba kòd, wi? Yes, yes, yes. Nan moman n ap pale a la, pou moun mwen ye a, moun sa t ap anba kòd. Antanke, Li t ap an kaval. Si m pa te ka, li t ap kouri, kouri, li t ap kouri. Li t ap toupatou ap kouri, m t ap lage dèyè. An nou pran l. Yes, yes, nou t ap pran l. Twòp pale anpil, an nou antre nan videyo ti sè legliz la kote l ap fè koze avèk an lòt fanm nan. Ebyen pou gade videyo a li vrèman fasil, sèlman tande byen tout sa m pral di w yo la pou w kapab gade videyo a pou kont ou. Si w gen Telegram pou gade videyo a men sa w pral fè, ou prale nan espas kòmantè a w ap wè yon link ki gen ekriti ble, w ap peze l, lè w fin peze l, l ap mennen w sou Telegram, lè w rive sou Telegram kounya, w ap wè yon lòt link ankò, w ap peze l epi l ap mennen w nan videyo a dwat. M ap redi nou sa ankò pou nou gade videyo a si nou gen Telegram, nou prale nan espas kòmantè a n ap wè yon link ki gen ekriti ble, w ap peze l, lè w fin peze l, l ap mennen w sou Telegram, lè w rive sou Telegram kounya, w ap wè yon lòt link ankò, w ap peze l epi l ap mennen w nan videyo a dwat. Lè w fin gade videyo ti sè levanjil la avèk an lòt fanm nan, retounen sou menm videyo sa pou pataje l avèk an plizyè zanmi w ou konnen ki renmen videyo zen, yon fason pou w kapab ede chanèl la grandi. Ou menm ki pa gen Telegram pou gade videyo a nan menm, men sa w pral fè, w ap ekri m sou 40 24 72 23, depi w ekri m, w ap voye sa w ap gade nan ekran an ban mwen, epi m ap voye videyo a pou ou. Si w pa voye l ban mwen, mwen p ap voye videyo a pou nou, paske nou konnen se papa zen yo rele mwen, kote zen an ye, m ap jwenn li pou m pote pou fanatik an BNPK ki renmen videyo zen yo. E Manou antanke yon paran, e pitit mwen an, e li sèlman e komèt yon ak enfidelite, kote li twonpe mennaj li, e li gen yon, li vin tounen yon skandal piblik, kounye a li gen videyo l ki deyò. Ebyen nan ka sa, pitit mwen an, mwen t ap e pini ni e sevèman lakay mwen, sa vle di m t ap pran de desizyon kont li menm, gen de aktivite ke li pa t ka mennen ankò anndan lakay mwen an, epi e mwen t ap ba l èd sikolojik. Kidonk, pitit mwen an nan oken ka, mwen pa t ap mete l deyò, jamè. Mwen t ap ba l èd sikolojik pou l pa fè tèt li oken mal. Paske sa k ap pase an, mwen menm tou antanke paran, li touche m, li fè m mal, m pa t ap janm vle pitit mwen nan yon sitiyasyon konsa. Kòm li gentan twouve l ladan l, antanke paran, mwen se sèl moun ki byen plase sou tè sa a pou m sipòte moun sa, jèn sa, ebyen kidonk m t ap kanpe dèyè l. E m ta prale pi lwen, Manou, pou m jwenn moun. Donk, se sa, ok, fin sa pou m ka poze yon lòt kesyon. Moun mwen ye an, Manou, moun César John ye an, e mwen t ap jwenn moun ki pataje videyo an, e m t ap asire mwen ke moun sa, li nan prizon nan moman m ap pale a la. Mwen t ap asire mwen e lalwa li aplike. pou moun sa a ki deside pataje videyo pitit pa m nan. Mwen t ap m t ap aplike lalwa e kwè m si w vle Manou, nan moman nou t ap pale an, moun sa a li t ap anba kòd. Paske Li t ap anba kòd, wi? Yes, yes, yes. Nan moman n ap pale a la, pou moun mwen ye a, moun sa t ap anba kòd. Antanke, Li t ap an kaval. Si l pa te ka, li t ap kouri, kouri li t ap kouri. Li t ap toupatou ap kouri, m t ap lage dèyè. Fò nou pran l. Yes, yes, nou t ap pran l.